Dalio! Non, non, m te pale w deja, Megan, se te la dènyè fwa. La dènyè fwa. Men se pale m ap pale avè w, poukisa w pa ka tande m nan? Pa swiv mwen non, pa swiv mwen. Kòman m pa swiv ou a? It's over. Over. Kòman it's over a? Kot sa m fè la pou te gentan kite m nan? Konbyen fwa? Hein? Konbyen fwa m pale w pou telefòn mwen deja? Konbyen fwa m di w pa foure dwèt ou nan telefòn mwen deja? Ebyen Dalio, si w pa t gen anyen pou te kache nan telefòn nan, ou pa t ap sere l konsa. Alright Megan, pa gen pwoblèm, men telefòn nan, chèche jan w vle ladan l, whatever bagay wrong ou jwenn ladan l, ou gen aksè avè l tout tan e fè sa w vle avè l. E si m pa jwenn anyen ladan l? Toi et moi, c'est fini. What? Ou tande Megan, men m pa ka viv avè w konsa tout tan. Tout tan se yon diskisyon. Pa gen konfyans, ou bezwen gen aksè a telefòn mwen, ok. Fouye l jan w vle, men si w pa jwenn anyen ki mal ladan l, mwen m avè w nou tou kraze yon kite sa. Dalio, defi w ap ban m la? Konsa l ye menm Megan. Gade m byen pou w wè Dalio. Ou wè m sanble yon moun ou ka bay defi? Antouka, men tenten w. Oh! Pran l! Megan, ou fucking pa gen respè pou mwen? Ou maledve menn. Ou fucking pa gen respè pou mwen? Koulè w te konn sa? You know what? Sot deyò lakay mwen tande, pa janm met pye w lakay mwen ankò tande. Ou te bezwen pretèks pou al jwenn bitch ou la. Soti deyò lakay mwen. Soti lakay ou. Antouka m pap fon pa la Dalio. Ebyen ok pa gen pwoblèm. Rete la, lè ou bouke wa ale. Mwen m soti mwen menm. Kòman? Babe? Baby? Misye son bon moun li ye men ou konnen pafwa tèt la pa la you know menm bagay enpòtan misye gen pou l fè l konn bliye yo m pa bezwen di w sa ou konprann? Wi men tonton m te gentan avèti l non? Yeah men ou konnen m panse gon bon rezon ki fè misye pa ka vini so m panse lè n rive n ap konnen plis de sa deja m ap rele l menm jou n pa ka jwenn li. Ou konprann? Wè kouzen sa? Wap renmen misye anpil! Ou kwè? Yeah, mwen k di w, mwen k kwè. Alright. Yo, e vre men. Fanm nan jis banm gwo tèt menn. Vire tounen se yon pale anpil wè. Vire tounen se pale anpil. Li toujou bezwen al nan telefòn mwen fè yon pakèt grimas, yon pakèt bagay. Yo, pa gen bagay sa yo ankò baz. Tout tan se yon diskisyon, l ap akize m yon pakèt bagay. E ou konnen se bagay ki t ap pi fasil si ke m te vle twonpe m Megan. Ou konn sa trè byen. Yo, tou nan fanm ou pa konprann fanm menn. Wè ou nèg konsa m renmen moutre atansyon yo. Just relax man. Ou se, ah pa fè sa non. Atansyon, ou konnen m trè byen monchè. Mwen menm Dario konsa pou yon fanm ta montre m atansyon, m pa vle mòd de atansyon sa yo. Antouka ou pa gen anyen la baz. Ban m yon ti bagay m bwè non. Sa w bwè la? Kèlkeswa w genyen, kèlkeswa w genyen baz. M pa. Ey cheri, bwè yon ti pou nou. Ya, men konsa medam yo montre atansyon yo baz. Bro, m pa nan stil de atansyon sa yo avèk ou. Ah bluff. Pale w ap pale, w ap tounen a ti fanm nan byen pwòp. Ou mèt kwè m, e fwa sa a w ap wè ke m te resi serye menm. Ou wè sa fè 4 fwa? Fwa sa w ap resi wè m te serye menm. Two, two, sa fè 4 fwa. 4 fwa. Madan Patrick. Yeah, kòman w ye? Mwen byen. Tout bagay anfòm? Mhm, mèsi. Ok. Alright. Yo, 4 fwa menm vin plen nan tèt mwen la pou menm bagay Megan sa bro. M pap pale nan pawòl sa ankò frè m, w ap tounen a fanm wi. Ou genlè pa konprann. Se 2 zan wi m fè a Megan. 2 zan m fè avèk Megan mare. Ou konn tande mare, mare baz. Tankou se yon moun, bon m pa konnen, m pa konn kòman m ka eksplike l baz. Fè 2 zan a Megan, tout lòt fanm ap kouri dèyè m. M ap fè yo konsa. Paske m fè tout efò pou ke m serye avè l. Men imajine w. Men kounye a tout bagay sanse fini baz. M serye sèt fwa si. E m serye, manman pitit mèt mare vant, chen an lage. Ah, konsa papa. Se fanm ki gen dèyè pa vre frè. Si w tounen nan game nan gen rèl wi. Gen rèl, gen vye gann sou men, epi tou. Epi tou kisa? Ah, sa m ta ka di w la pa enpòtan papa. Relax. Humm e sam rayi misye a ye baz fò pran stil gason tou menn pale menn. Oh talè e mwen ki tap di pawòl la menn m di w relax relax menn sak pase. Men pa yon bagay wap dim ou di epi tou e pou lonmen nou Megan kisak pase wi Megan epi tou kisa. Ou damou ti fanm ou ak kane mal pale lè w fache bagay. Misye ap pale de fache menn yow. M pa nan bagay pouse sa ankò baz, pale menn. Yo man, be a man right? Yo, m tap just di w Megan pa yon fanm ki te safe man. Yo, nan sans Kòman sa? Manzè te twò alèz a gason man. Sa w vle di? Ah, ou konprann sa m ap di w la monchè. Tankou w pa sispèk lè w al nan fèt a manzè, lè w al nan pwogram man, manzè fè sa a tout nèg. E ou menm ou la tankou yon vye zanbou chita menm. Patrick. Danse a tout nèg menm. Lè m di w danse a bon danse. Bon danse menm. M pa kwè w serye. Ah, yo. M te di w ou t ap fache. Sa vle di ou twouve se yon bon moman pandan ke m gen pwoblèm, m gen pwoblèm avèk mennaj mwen, m vin esplike w, ou menm ki te ka pote yon sipò pou mwen. Se lè sa a ou chwazi pou w esplike m jan de bagay sa yo? Se sa w. Bro, m just di w sa m panse men. Yo, m pa di w li pou fache non. Konn sa k pase baz? E pa ou tande men, sa m pa. Pito m ale men. Ou genlè fache, ou genlè fache. E pa fache men. Kòmanse fè m fatige baz. Yo, e te m di, te m di w. Kòm ou pa sou Megan ankò apa. M ka koze kounye a. Pa panse. On vòlè w ye wi men. Antouka m ale papa. Yo. Nou rive wi la, jan. Waw, anfen. M pa konn kijan pou m di w mèsi. Non, non, it's ok. Pa gen pwoblèm. It's ok. Ou toujou vin kan Dario a, pa vre? Yeah! Se big partner m. Ebyen m ap wè w souvan. Yeah, of course. Yeah. Ok. Tu es le premier ami que j'ai ici. Fò n kenbe kontak. Oh, yeah, yeah, pa gen pwoblèm. Yeah. N ap wè. Ok. Yeah. Shit. M pa jwenn misye, misye pa la. Ah, ciao. M pa jwenn misye. M sone plizyè fwa, m rele l, m pa jwenn. Ebyen n ap ret deyò. Ok, ok. Misye gen yon kouzen l ki ret tou pre a, misye rele Cédric, right? M ap kouri rive lakay li a, m pral pran kle a, so n ap vin tann misye anndan. On kouzen? Yeah! M panse kouzen bò kot papa oubyen bò kot manman. M pa konsa. Ebyen m ap tann ou. Yeah, ou gen rezon. So, m ap vini kounye a, ok? Anviwon 5 minit. Ebyen ok, m ap tann ou. Alright. Yo. Yeah, bro, what's up? I'm chilling, bro. Bon, kote w ye konsa menm? Yo, m lakay la wi, man. Sa k pase? Lakay ou. Bon, m vin sot lòt bò a, man. M frape, m rele w, m pa ka jwenn ou. Yeah, m apèn antre la, man. Yo, antouka m pa rayi ti grenn sa non, man. E fò w avè l tou wi papa. M poko pase m gentan wè l ap vin souri ban mwen, man. De ki ti grenn w ap pale la? Sa k nan machin nan, man. Sa w met nan machin nan devan lakay lan. Ah, ou wè l? Wi, man. Èske mennaj ou oubyen trip w ap trip? M konnen, bouch ou kouri dlo la, ou ta mòde. Yo, m ta gen ti grenn sa nan menm baz. Yo, m ta byen pase avè l baz. Gade, byen pase. Antouka. Defans. Sa misye gen la? Sa Antouka, vin ouvri pou mwen, frè. M devan. Oh, ou gentan la? M la, papa, vin ouvri pou mwen. Ebyen, ebyen, ok, pa gen pwoblèm. Yo, yo, yo. Yo, yo. Ki la, man? Yo, sa k gen menm, papa? Bon, kote w ye konsa, man? Monchè, baz, bagay ou konnen m konnen yo, se yo m ap jere, man. Yo menm m ap jere. Baz, sa pran tan m baz. Moun nan? Ou konnen, monchè. Eh, sa k pase? Konsa. Antouka, frè m, Victoria, voici Dario. Dario, je te présente Victoria. Salut, Victoria. Enchanté de vous rencontrer. Misye bliye. Eh, kisa? Bliye kisa? Non, sa pa raple w anyen, men? Non, Victoria, pa Victoria ou di m? Pa t gon moun ou t ap al chache nan estasyon jodi a, men? Wi, vwala, m gen pou m al chache kouzin mwen nan estasyon jodi a. Ebyen, mon frère, voici ta cousine Victoria. Tout bon? Yo, tonton ap rele w, men. Telefòn, alò, Victoria gentan rive, rele w pa ka jwenn ou, so se mwen ki oblije ap jwenn. Vwala, m te di w sa, monchè, m te di w sa k te pase telefòn mwen, men. Se tan m vini la, mwen ranje telefòn nan, men. Yo, antouka, anpil respè, baz. Vicky. I'm so sorry, I'm sorry. Pa gen dlo pou lave m. Eh bien, je suis Dario. M kontan wè w anpil wi. M kontan rekonèt ou. Men, kòman vwayaj la te ye? Ou pa fatige, ou pa grangou? Damn! Gade, kay lan poko menm fè anyen nan kay la. Pa timoun nan gon souf. Kite l reprann ou. Latòch, se kouzin mwen, kite m pale avèk kouzin mwen. Kite m pale ak kouzin mwen. Men kisa pou m òde pou w la? Pou m kòmande pou w? M poko menm fè manje. Yo, m swaf wi men. Ou pa gen anyen pou bwè la, baz? Yo, m pa nan ou jodi an menm. Se manje kouzin mwen m pral prepare la. M pral prepare manje pou kouzin mwen la. Oh, sa w ap di sou mwen la? Oh. W ap bay manti sou mwen? Mwen menm. Ti jan w konn fè manje menm. Antouka, m pral blaze w. M pral blaze w. M pral prepare yon bon manje pou ou la. W ap wè epi w a jije. W ap fè m konnen. Vicky, w ap wè. Antouka, se premye fwa yon gason pral prepare manje pou mwen. Oh, sa vle di misye pral mare mwen. Vicky, ann ale, ann ale m al montre w chanm mwen. Ou mèt pran sa, talè m ka montre w chanm mwen, ou mèt pran valiz. An m vini Latòch. Ok. Ann ale. Kouzin. Megan? Megan? Ça va, Megan? Megan, je te parle. Megan? Sa genyen? Menm si m ta di w w pap menm konnen. Ebyen di m, di m sa w genyen. Ale, pale. Bagay sa m pa menm ka pale ba nou. Men si w vin lakay mwen se paske w konnen m se zanmi w ke si w esplike m m ka ba w yon ide de sa w pral pale m nan. Ale, pale. Tande yo kite w? Kisa? Tande yo kite w? Men poukisa? Pou menm bagay ou te konnen yo. Jalouzi. Ouf, ma chérie. Ouf, ou konnen trè byen gason pa renmen pou al nan telefòn yo, depi w ale yo toujou panse ke se paske ou pa fè yo konfyans ki fè w al nan telefòn yo, ou konn sa. Byen si m pa fè Dalio konfyans. Dalio tèlman gen trik, Vanessa. Pa di m. Tankou lè w t al nan telefòn nan kisa ke ou te dekouvri, kisa ke ou te wè tou sa. M pa t menm gentan fouye l menm. Ouff! E kounye a sa w ap fè? Mwen menm, m jis anvi mouri paske m pa ka viv san li. Ou pa ka mouri pou sa! Dario renmen w e w renmen Dario. Alò, degaje w pou w ka retounen ansanm avèk Dario. Fwa sa genlè se pou tout bon. M pa kwè. Donk, bagay yo anpil wi. Yo anpil. Donk, fòk ou fè yon fason pou w ka rekipere Dario. M pa kwè m ap kapab. Non sèlman l kite m, men l kite kay la. Ouff. Yo, Vicky ap prepare l anndan an men. Monchè, mèsi anpil wi baz. Ah monchè, pa gen pwoblèm monchè. So, by the way bro, kouzin ou bèl anpil wi. Mè wi. Epi pa pale epi ap fache ou konn sa. On granmoun li ye baz. Misye misye gen 93 ans monchè. Misye pa ka fè konpetisyon avèm menn. Fò mwen ta bon sou li. M ap bay misye bon pawòl kanmenm. Anplis, m pa t mande l babysitter bro. Wa degaje w bro. Yeah man. So, ann di w bagay menn. Konbyen tan Vicky ap fè la ou pa konn? I don't know, I don't know. Sèlman, m panse l p ap twò mize paske ou konnen y ap fil pou li. Ok, m konprann. Yo, vin dwat wi. Kisa? Pa di m ke ou gentan damou non. Damou kisa? Non monchè. Eeh, misye gentan damou. Ou damou but ah, ou damou monchè. Sa koz m damou an? M pa damou man, bay sa vag monchè. Misye damou mesye, gade yon koze. M di w non men ou di m damou men. Aah yo, m pral di nèg yo sa. Pale fò men, mwen pa tande. Non monchè, manmzèl ap chanje l anndan men. Men ou damou baz. Apa w ale men. Yo, vini monchè, men misye fache mesye kèt. Misye damou mesye. Kèt, bon. Kounya la, m kòmanse gen nèg pou m veye. M kòmanse gen nèg pou m veye akoz mwen sa. Sou fyèl mwen ap pase. Mwen pa kwè. Kè sa, rantre moun nan. Sa k gen la medam? Ouf, chita non pitit, w annik parèt w ap mande m sa k gen la medam. Sa k pase? Hein? Sa k pase? Ouf, bagay yo anpil ma chérie. Sa k gen la? Ouf, Dario kite Megan. Dario kite nou? Ouf, ou trè dwòl ma chérie. Se vre m te gen yon ti santiman pou Dario, men ou pa ou konnen nan moman la Megan tris, epi w ap di m konsa li kite m non, li kite Megan. Megan, sa k pase Dario kite w la? Sa k pase? Kòm Vanessa k ap ba ou. K ap ba ou? Kòm li te konn. Li tounen se fouye telefòn Dario se pou sa li kite la. Toujou? Konn si w nan bagay jalouzi sa toujou fè figi w chèch nan bagay jalouzi sa toujou. Megan, reveye w non. Menm Beyonce k ap di sa. Jan moun fè jalouzi pou kò l. Sa m ta di bon. Ebyen, ban m ba nou sa kòm nouvèl, ok? Ban nou non. Kal nan de pla men m, ok? Kal mare nan nannan m. M pa konn si w la non. Dayè, nan venteyinyèm syèk sa a, m s on fanm de pye pantalon. Ok? An fè makak tout lajounen. Ok? Kal pa konn sa w ap fè figi w chèch, m pa konn poukisa. Antouka. Pa konn sa w ap mennen nan lari a. E ou menm, yo pa konn sa w ap regle a, e pa ou k ap fè figi w chèch, sa l regle pou ou? E sa m ta di tou. Mwen m pa mare lari. Antouka, leve ann ale. An, jodi a e wikenn li ye, ann al pull up. Leve, leve, leve. Ann al pran plezi nou. Leve non! M pa kapab non. Ann ale pitit, leve, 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 leve. Ann ale, ann ale. Vous avez trois choses à faire si vous voulez nous suivre. Vous avez qu'à commenter. Pataje. Like epi tou, m ap tann nou. One love.